Ou konnen, l'Amérique est un empire. Tankou tout anpi nan listwa, li gon fason ke l jere tèt li. Tout kote ke l domine, li bay yon travay pou yo fè. Se menm jan an, lè w gen yon kay, nan kay la gen kote ou fè manje a, gen kote ou manje manje a, gen kote ou dòmi, gen kote ou resevwa moun, gen kote ou detann ou, men gen kote ou al nan twalèt tou. Ebyen, nan yon anpi, chak peyi jwe yon wòl konsa. Ou konnen, souvan mwen di Ayiti pa gen moun ankò. Men se pa paske m konnen nou fini nèt. Paske gen kèk grenn moun toujou. Men youn. Pwofesè istoryen Michel Soukar. Michel Soukar se yon moun ki pa se de prezantasyon, se yon moun ke anpil Ayisyen konnen. E se yon moun ki trè avize. E se yon moun tou jenès ayisyèn nan bezwen koute. Pa bliye ke Michel Soukar se yon istoryen. Nou pa pral pale de kiyès ki Michel Soukar. N ap kite l kòm yon devwa. Paske si w se Ayisyen, fò w chèche konnen istwa e fò w chèche konnen istoryen yo. Donk, brèf, Michel Soukar se yon moun ki trè avize. Se yon moun ki kapab predi sètèn choz pa rapò a eksperyans li. Pa bliye l se yon istoryen. Michel Soukar te fè de prediksyon deja sou kòman sitiyasyon sekiritè peyi a kapab agrave plis. E se sa n ap wè kounye a la. E selon Michel Soukar, moun ki pou ta bay sekirite nan peyi a yo p ap fè l paske yo fè kòb yo ladan l. M t ap tande Michel Soukar k t ap reponn kesyon jounalis nan emisyon Opinyon. M te di sa a fò m pote yon ekstrè pou nou ladan l, paske li te enspire m. Ann tande ansanm, epi n ap avanse. Nan konvèsasyon, paske nou tèlman gen bagay pou n di, e m konnen ke piblik la ap ret tann nan men w, paske gen yon seri de prediksyon ke w fè ki rive. E pa egzanp, pa twò lontan de sa, nan yon entèvyou ke w te di ke men sa k pral pase si ke nou pa fè yon jan, gang yo gon lè, se yo menm ki pral ban nou, oubyen se yo menm nou pral mande pèmisyon pou n sikile nan peyi a. Vu sa k ap pase an Ayiti a la kounye a la, ki prediksyon ke w ka fè sitou pandan ke y ap pale de entèvansyon militè, pandan ke y ap pale de mete an plas yon konsèy prezidansyèl? Michel, kisa w panse k pral rive demen? Ki prediksyon ou ka fè jodi a? Bon, efektivman, sa w di a la, se yon bagay ke m te di an 2020, an out 2020, pral gen 4 an de sa. E jounen jodi a, m ap toujou di moun yo ke m pa gen okenn boul kristal. M se yon moun ki senpleman, m pa chita sou sa Bondye ban mwen an. M sèvi avè l, m reflechi avè l, m fè lojik avèk li, m fè dediksyon avè l. Premye pwoblèm jounen jodi a moun k ap viv ann Ayiti e moun k ap viv nan dyaspora tou, paske a chak fwa telefòn yon moun nan dyaspora sonnen kè l sote, se kesyon ensekirite a. E depi lontan m te toujou di sa, lè w wè w ap viv nan yon peyi, ou gen yon pwoblèm ensekirite k ap vale teren, ki pa rezoud, se paske se pwòp moun ki te an chaj ba ou sekirite a, se yo menm k ap kreye ensekirite a. Y ap kreye l pou di rezon. Y ap kreye l pou fè kòb, y ap kreye l pou etann pouvwa politik yo pa laterè. E efektivman, se s ki se pase. E m konn tande plizyè moun ap di se yon pwoblèm ke nou ka rezoud, nou pa bezwen X, nou pa bezwen Y. Wi, se vre, di pwennvi teknik, se yon pwoblèm ki pa t dwe janm rive, dayè. Se yon pwoblèm ke nou te ka rezoud, men pwoblèm ki genyen, se ke moun ki plase pou rezoud yo, yo pa ladan l, paske yo fè kòb yo ladan l, yo chita pouvwa yo ladan l pa la panik, pa la terè. E se sa ki fè ke jounen jodi a la, enstitisyon ki rele Polis Nasyonal Dayiti a, se yon enstitisyon ki vin prèske enpwisan fas a sa k ap dewoule a. Paske depi de long, de long, de long ane, pwòp moun ki te an chaj de bay peyi a sekirite, se yo menm ankò ki kreye ensekirite. Et ceci au plus haut niveau de l'État. Pwoblèm ki vin genyen, se ke ou pa nan stad banditism ankò. Ou nan stad teworism. Paske kisa bandi pèdi nan boule lekòl, nan boule bibliyotèk, nan boule fakilte, nan boule lopital, nan boule famasi, nan boule kanal irigasyon? Non. Menm moun sa yo ki la pou bay sekirite a, se yo menm ki kreye sitiyasyon sa ki gen la a. Paske yo fè kòb yo ladan l. Selon Michel Soukar, sitiyasyon sa a ki gen an Ayiti a, se yon sitiyasyon ki kreye entansyonèlman pa des mafias transnasyonal pou yo ka fè trafik tout vye bagay sa yo ke nou pral tande la a. Se yon peyi ki ap afwonte yon vag de terè. Se yon peyi ki ap detwi. Sa vle di ke dèyè sa k ap pase a, il y a certainement un cerveau diabolique k ap alimante terè a par les armes, par les munitions k ap vide sou peyi a, ki pa janm sispann vide depi plis de 30 ans. E pandan se tan, pandan se tan, enstitisyon ki gen moun ladann ki ta vle yo menm de leur côté fè travay yo, swa oubyen moun sa yo, yo mete yo sou kote, oubyen gon anbargo sou lèzam pou yo. Donk, an dotre tèm, plan k ap egzekite a la, monchè, m pa kwè m anplwaye yon mo fèb lè m di se yon plan kareman satanist. Se yon peyi ki livre a yon mafya transnasyonal ki fè kòb li nan trafik zam, nan trafik dwòg, nan trafik moun, nan trafik ògàn, ki fè kòb li nan vide tout kalite dechè anndan peyi a. Se yon peyi ki pratikman yo deside k ap vini yon kote, yon kote kote y ap fè tout kalite malvèsasyon ki rapòte yo lajan sal, e yo pa gen anyen devan yo ki bloke. Li fè konprann ke Ayiti se yon peyi yo pyeje. E si ou gade kijan Ayiti te pran endepandans li, men apre Ayiti te fin pran endepandans li, pa gen youn nan grann pisans yo non ki te kanpe avèk Ayiti. Paske yo te santi ke se te yon wont pou yon ti peyi tankou Ayiti, yon ti peyi nèg, nèg tèt grenn, nèg nwa, kapab defye pi gran lame ki te gen nan monn nan alepòk. Donk, Ayiti pa t gen alye alepòk paske yo te wont pa rapò a sa k rive a. Men se fyète sa nou pa kenbe jodi a. Si ou ka wè peyi k pa t janm pran endepandans, peyi k pa t janm fè yon batay, peyi yo te fè gras, se yo menm kounye a k ap planifye pou yo vin mete otorite ann Ayiti sou enfliyans menm moun sa yo Ayiti te kale pou l te pran endepandans li an. Wi, kounye a la, Michel, e nou konnen pwoblèm sa yo. Kounye a n ap asiste, n ap wè moun k ap fè liy, k ap pral devan caricom, e nan yonn nan kondisyon caricom bay pou moun ki bezwen dirije peyi an, se pou yo dakò yon fòs miltinasyonal antre nan peyi an. Ou viv nan peyi an, ou se yon istoryen, kijan w fè lèkti de yon òganizasyon emisferik, ke se li menm ke dirijan ayisyen, antre parantèz, ap pote non ba li pou l apwouve kiyès ki dwe dirije peyi an. Sa w, ki lèkti w de sa e kisa k pral pase avèk misyon sa a si ke misyon sa a ta debake an Ayiti? Èske nou bezwen li? Èske nou panse ke yo pral pote rezilta? Ou wè, Depi 2021, lè Ariel Henry monte, depi li monte ki lè? Nou jwenn asasine debi jiyè, li monte an jiyè, an septanm 2021, m ba w dat la egzak, depi septanm 2021, dan dè rankont ke Ariel Henry te fè avèk dè òganizasyon de la sosyete sivil, dè òganizasyon politik, depi lè sa a, li te di, lè yo te poze pwoblèm ensekirite a, paske gang yo te egziste depi anvan, yo vin pran plis anplè. Misye te di moun ke l te rankontre ke entènasyonal la pwomèt li ke y ap voye yon fòs pou ede lapolis nasyonal retabli lasekirite. Depi septanm 2021. Sa poko janm fèt. A. Apre sa, se la pou wè sinis nan. Apre sa, yo di misye, pou sa fèt, il suffit ke l ekri yon demann pa devan la kominote entènasyonal, Nasyonzini, e sa ap fèt rapid. Li fè l. Epi tan ap pase. Tan ap pase. Epi pandan tan ap pase a, teworis nan ap vale teren. Misye li menm, yo fè l fè kont makak li, e misye te vin konplis de sa tou. En un mot, Se yon peyi ke yo pyeje. Tout bagay ou wè k ap fèt la yo, de monte desann Ariel Henry, kounye a monte desann gouvènman enterimè sa a, caricom, etc. Tout bagay sa yo pou à mon humble avis, ce sont des manœuvres. pou fè tan pase, pou gen plis dega, e de fason a se ke sèvo dyabolik sa a k ap planifye tout bagay sa yo, l estime petèt ke moman an poko rive, poko gen sifizamman de dega, poko gen sifizamman de destriksyon pou l egzekite yon lòt faz nan plan ke l genyen an. Sa, se opinyon pa m, m ka twonpe m. E jan m wè ke klas politik la, ke l fè l konplis, ke li pyeje a, m pa konnen youn ladan yo. Pèp ayisyen li menm, li rive nan yon pwen ke yo flank li nan yon twou ki yon veritab pyèj, menm jan a peyi a. E lè l gade l wè, e lè l gade l wè, li poukò l nan twou a, li dezespere, l ap pèdi byen l, l ap pèdi lavi l, l ap pèdi tou sa l genyen, l ap pèdi peyi a. Ebyen, yo mete l nan yon sitiyasyon kote li pare pou l sezi nenpòt ki men ki bay enpresyon ke l vle, ke yo vle sòti l nan twou a. Se nan sitiyasyon sa a ke li ye. Men la, kounye a la, sa, kesyon ke w ap poze la, kesyon ke w ap poze la, si ta gon entèvansyon, èske l ap rezoud pwoblèm nan? Ou wè moun k ap sibi terè sa k la, li pa menm gen tan pou l poze tèt li kesyon sa. Kesyon sa, se moun tankou avèk mwen ki gen yon ti konfò toujou. E ki pa, e ki lakay yo, gang nan poko frape a inè di maten oubyen a nevè, a twazè lapremidi. Moun k ap sibi terè sa, pou li menm, li pa bezwen konnen, kèlkeswa fòs la, kote l sòti a, li te do la deja paske li pa kapab ankò. En un mot, se pa madanm pa m, se pa pitit pa m, se pa mwen menm ki sou twotwa a, ki pèdi byen m, ke yo kraze kay li, ke yo boule. Se yo menm, lè w mande yo, lè w mande yo, lè w mande yo, yo di w sa kareman. Yo di w ou nan konfò toujou. Non, se klè, se klè. Nou konprann sa. Yo mete nou nan sitiyasyon an pou nou rive la. Ou se yon moun ki avize, ou konprann diplomasi. Èske w panse, daprè ou menm, daprè lèt yo, li nòmal ke si yo ta vle fòme yon gouvèneman, kèlkeswa jan yo rele l la, èske w panse ke li nòmal ke dirijan ayisyen yo, politisyen ayisyen yo, oblije pase pa caricom k ap soumèt non bay yon òganizasyon rejyonal pou chwazi moun pou ki dirije peyi an? Èske w panse se yon bagay ki nòmal? Èske Ayisyen pa ta omwen gen un peu de dignité pou rapatriye sa, pou yo chita yon kote ann Ayiti pou di ok, n ap fè tèl bagay, nou dakò sou tèl bagay, nou gen dwa jis voye yon lèt de faire part a caricom pou di men kisa ke nou chwazi epi se fini. Ou pa bezwen mande kòmsi se pou sa w ap poze kesyon, frè. M pa konprann sa, m pa konprann dinamik sa a, Michel. Eksplike m. Ou pa konprann li? Enben, m ap remonte avè w depi 1971. Dakò. Lè Ameriken te ba nou ti bonòm 18 an ke rele Jean Claude Duvalier kòm prezidan, li pa t nòmal, non. Wè, bon, wè. Soumisyon an, se depi lè sa l sòti, wi. Donk, sa vle di ke si se de rezònman sa a, se pa de jounen jodi a la, non, ke sa kòmanse. Sa kòmanse lontan. Lè François Duvalier t ap mouri, moun konprann se François Duvalier ki te chwazi Jean Claude Duvalier pou siksede l. Non. Se Ameriken ki te deside ke se Jean Claude Duvalier, yon ti nonm 18 an ki pou prezidan Dayiti. Paske l rele Duvalier, e ke Duvalier voulait dire la terreur, tout moun pè. E m ka remonte byen avan. Donk, ce qui veut dire ke sa w ap viv la la a, se yon suite de soumission d'une politique de domination que les États-Unis egzèse anndan peyi a, e li jwenn moun aksepte l. Moun ki pa aksepte l yo, yo fon jan, swa pou yo pa janm anyen anndan peyi a, nan les espaces de décision, swa sou Duvalier pou yo t al mouri Fò Dimanch, oubyen swa pou yo t al pouri an egzil, oubyen swa yo te retwouve yo an egzil dans leur propre pays. Donk, ce n'est pas une nouveauté ke se ke politisyen ayisyen al chita, al pran. al pran lòd nan CARICOM oubyen al diskite ak CARICOM. Okontrè, fò nou di ke sa pèmèt nou wè ke degre de vasalizasyon nou an vin pi ba. Otrefwa, sou Duvalier, e aprè Duvalier, jiska peryòd, il y a peut-être 15-20 ans de ça, le vassal, le domestique politique haïtien te trete dirèkteman avèk mèt la, le maître à Washington. Kounye a la, ou vin tèlman ba, yo mete w tèlman ba, yo pa menm trete dirèkteman avè w. Yo trete, yo soutrete w avèk Dominiken, avèk CARICOM, eksetera. Men la ankò, se lè ke mèt la estime ke moman poko vini pou li nan ajanda l pou l entèvni dirèkteman nan defann enterè l. Lè l ap estime ke moman an vini, lè sa a, l ap parèt aklè sou ou. An palan de se Etazini ki te mete Jean Claude Duvalier. Men se pa t premyè fwa ke Etazini te mete lidè yo an Ayiti. Men kisa yo te fè lè yo te fin anvayi peyi a an 1915? Lè yo te mete Sud Dartiguenave kòm prezidan. Lè yo te ale nan palman an pou yo pwopoze Sid Dartiguenave kòm prezidan, senatè ki pa t vle yo, yo te mete tout deyò. Epi yo, avèk gwo ponyèt, yo enstale Sid Dartiguenave. Men se menm bagay la ke n ap viv kounye a la. Ou pa wè gon pakèt nèg k ap tann pou blan an fè yo gras? Menm jan tou gon pakèt lòt nèg menm k ap fè manifestasyon gonfle ponyèt yo, men sepandan yo pa ka pran l, yo pa ka pran l. Paske, menm yo menm tou se blan an k pou ba yo l. Anfèt, mwen menm m pa tèlman itilize tèm blan, paske gen anpil moun ki pa konprann lè w di blan, petèt yo konprann se depi po moun nan blan. Nan kontèks m ap pale a, se kolon an. Men kolon an, li pwopoze yon seri de moun, men gen moun ki pa vle. Men moun ki pa vle yo, yo pa janm ame yo de kouraj pou yo al pran l, paske yo pa ka pran l, yo pa gen kapasite pou yo pran l, yo pa gen estrateji pou yo pran l. Men se kòmsi m ta di w fò kolon an ta di yo men tou, men li pa ka fèt konsa, si se kolon an k ba ou l, kolon an ka toujou pran l a nenpòt ki moman. Men se sa Ayisyen pa reflechi. Youn nan apwòch Michel Soca fè m ta renmen nou tande se lè l pale de la destruction de la paysannerie haïtienne. Kote blan an, li kraze agrikilti nou an pou l bonbade nou avèk tenten. Paske entansyon yo se te fè de Ayiti yon depotwa. E lidè nou yo chwazi e aksepte pou Ayiti vin yon depotwa. Sa Michel Soukar ap di la yo, se pa de bagay fiktif non, se de reyalite, se de bagay ke nou ap viv, nou wè l vre. Yo detwi pwodiksyon nasyonal lan, yo detwi peyizanri an. Tout kilti ke nou te konn pwodwi a lepòk, ke yo te konn ekspòte yo, yo detwi yo. Nou sonje kijan yo detwi pwodiksyon diri? An 2010, aprè tranblemann de tè la, nou wè ekskiz Bill Clinton t ap bay, paske li te vle plantè Arkansas vann diri yo a. Donk, yo bonbade diri a bon mache an Ayiti. Men jodi a, n ap rakle pou n pwodui diri. Yo menm voye ba nou de diri toksik. Èske w panse gen mwayen pou vrèman nou reprann diyite nou kòm pèp? Ki posibilite k gen? Ki sa k ta dwe fèt daprè ou menm pou ke nou rapatriye diyite nou omwen kòm yon nasyon de 200 zan, de 220 an degzistans? Se pa posib an plen venteyinyèm syèk pou nou aksepte sa alò gen moun k al lekòl nan peyi a, gen moun ki konnen nan peyi a. Se pa nòmal. La première chose, lè w estime yon bagay pa nòmal, fò w gen volonte e fò w gen kouraj, fò w gen entelijans pou chanje l. E pyèj la li byen plase wi. Yo mete w nan yon sitiyasyon kote materyèlman, sikolojikman, ou ansèkle, ou panike, e kote ou pa menm gen tan reflechi a met an plas okenn estrikti de rezistans. Remake byen, remake byen, lè w pran sosyete ayisyèn nan, gade ofiramezi kijan ke yo detwi sa k te rele Ayiti nou te konnen. Dans un premier temps, pa yon politik ekonomik dit neyoliberal, yo detwi peyizanri an. Sa kòmanse depi apre 86, e l aksantye kounye a la avèk retou Lavalas an 94, bese baryè dwanyè pou pwodui ameriken anvayi. Rezilta ki bay, se ke le peu de production locale ki te rete, yo detwi l. Sa ogmante chomaj nan lè kanpay. Sa akselere egzòd riral. Ou vin gen yon seri de vil popilasyè ki eklate, ou vin gen mwen de ekspòtasyon, dola ap vin pi chè, goud la ap efondre, epi ou genyen sa yo rele emigrasyon k ap fèt an mas, swa legal, swa ilegal. La peyizanri ayisyèn ke n te konnen an, ki te konn travay la, aujourd'hui, où est-ce qu'elle est? Li an Gwadloup, li an Giyàn, li dans les champs d'orange, de tomates de la Floride, de l'Indiana, etc. Li o Chili, l ap koupe kou poul o Brezil, e sa l ap fè. Donk, peyizanri an dabò, yo elimine l, paske yo konnen, yo te konnen depi lontan, depi nan eksperyans premye okipasyon amerikèn an 1915-1934, yo te konnen ke Haïti n'existe pas sans sa paysannerie, paske se peyizan ayisyen an ki sèl pwodiktè. E se peyizan ayisyen an ki vrèman detantè de fòs kiltirèl peyi a. La première occupation s'est heurtée à la petite propriété paysanne. Se la ke yo te kase bèk yo. Donk, si w vle domine Ayiti, se pou kòmanse pa detwi peyizanri l, yo reyisi fè l. An menm tan ke yo fè sa, yo lamine klas mwayèn nan. A un point tel, m sonje an 2005, m ap fè yon konferans an chanm de komès, chanm de komès ayisyano-amerikèn, te gen yon reprezantan anbasad Kanada la, misye di m, monchè, tou sa w di a trè bon, men a ki moun ou pral fè l? Paske klas mwayèn nou yo, tous tes cadres sont chez moi. Se lakay mwen yo ye. Sa se 2. Jounen jodi a, ki sa y ap fè? Y ap detwi le peu que Ayiti te rete de sektè prive. Kèlkeswa pwoblèm ou te gen ak sektè prive sa, men l te egziste. Li te gen yon minimòm kòb nan men l. E jounen jodi a, qu'est-ce qu'on voit? Des soi-disant bandits k ap atake tout le peu ki te rete de structure industrielle anndan peyi a. Ces derniers jours, se ravaje yo ravaje yo. On moun ka esplike m sa bandi pè di la? Se yon travay l ap fè. E gen yon moun ki voye l fè l. Se yon fason à ce que pou sa yo bezwen egzekite a, pa gen okenn kapasite de reziste ankò fas a li menm sou plan lokal la. Cela veut dire que se yon plan macabre ke nou menm n ap fè fas avèk li, e li sanble ke jiskaprezan pa gen okenn solisyon, nou poko kab jwenn yon solisyon pou nou rekipere diyite nou, pou ke nou vrèman soti nan ankraj de sa m rele de esklavaj mantal lan, paske gen diskisyon k ap fèt sou gwoup ke m patisipe nan yo, n ap pale de dekolonizasyon pa rapò a sa ke yo vin mete nan tèt nou. Ann fè yon ti travèse rapidman pou m mete chapo istoryen w avèk ou. Nou gen 10 minit nan premye segman an avan ke n pran lòt pati an. Nou konnen Desalin se pè nasyon, se papa nasyon peyi Dayiti. E èske ou panse ke apelasyon sa a, Desalin kòm père de la nation, èske ou panse se yon bon apelasyon e poukisa? E ki kote ou ta plase Desalin nan lis moun ki konn dirije peyi yo? Ki pèspektiv ou pa rapò a sa? Mon frè, m ap di w, ou wè pèsonaj Desalin nan, nou trayi l chak jou. Nou te kòmanse pa touye l. Apre sa, anpil nan moun ki fè politik nan peyi Dayiti, yo fè tout le contraire de sa ke li menm li te wè pou peyi a. Ce qui veut dire que mwen menm nan peyi Dayiti, a chak fwa ke yon moun bat lestomak li, li reklame l de Desalin, fò m gade pou m wè si l pa t janm te poze yon akt ki te tout le contraire de sa Desalin te swete. Jounen jodi a, w ap viv nan yon mond ki ipè konekte. Jounen jodi a la, w ap viv nan yon mond ki yon veritab vilaj. Fò n oblije degaje nou pou nou elabore yon lòt mòd de panse. E sa mande nou yon efò entelektyèl ke nou refize fè la plipa di tan, paske nou ret ankre, nou rete prizonye de yon seri dideyoloji ki definitivman fè tan yo. Fò nou panse Ayiti yon lòt jan. Fò nou wè l yon lòt fason. Lè ke w di nou panse nan yon lòt ideyoloji ki fè tan, sa w vle di pa la? M ap sonje, an 1994, 95, lè Ameriken te deside y ap mennen Aristide tounen jan yo mennen l tounen an, bon, jan bagay la di a, an istwa, yon fè se yon fè, ou pa gen kapasite pou chanje l, fò w gen yon atitid syantifik ou konstate fè a. E a pati di pire de sa w pa ta swete, gade pou wè ki le meyè ke w ka tire. Que fallait-il faire? A lepòk, m sonje m te fè yon seri demisyon nan radyo kote mwen te esplike Ayisyen, nos concitoyens, nos frères, ke sa k ap fèt la la, se pa yon bagay ki inosan li ye. Se pa paske Ameriken gen pitye de pèp ayisyen ke militè ap tiye. Non, e pa sa k ap regle la. Sa k ap regle, se ke genyen de vwa ki ouvè pou ke Ayiti trase yon lòt wout, yon lòt desten. Ou gen yon vwa ke m ta ka kalifye rapidman modènizatris. Si Ayisyen konprann li, asavwa dirijan l yo alepòk Lavalas, kisa pou Ayiti fè dans le cadre de sa yo rele nouvèl òd mondyal la? Se premyèman, repanse sistèm edikasyon, repanse sistèm ekonomik ou, kreye, met sou pye yon sektè prive dinamik, konnen kisa mache mondyal la atann de ou pou kapab pwodui l de kalite, epi fò w akonpaye l don nouvèl politik denfrastrikti. Sa, se t on posibilite. Mentnan, si w pa pran wout sa a, toujou gon plan B. Plan B a se te kisa? Lè sa a, Ayiti ap vin yon peyi ke yo pral itilize pou le passage de leur cocaïne. Dezyèmman, kòm depotwa de tout espès de dechè ke yo gen lakay yo. Epi twazyèmman, kòm yon pwovens komèsyal dominikèn. Men il se trouve que des deux plans, plan A, plan B a, se dezyèm nan ke dirijan ayisyen yo pran. Jounen jodi a la, nou peye konsekans la. Paske m pral ba w yon lòt fè, et ce sont des histoires que j'ai vécues directement. Ou konnen, l'Amérique est un empire. Tankou tout anpi nan listwa, li gon fason ke l jere tèt li. Tout kote ke l domine, li bay yon travay pou yo fè. Se menm jan an, lè w gen yon kay, nan kay la gen kote ou fè manje a, gen kote ou manje manje a, gen kote ou dòmi, gen kote ou resevwa moun, gen kote ou detann ou, men gen kote ou al nan twalèt tou. Ebyen, nan yon anpi, chak peyi jwe yon wòl konsa. Nan ka Dayiti a, piske dirijan yo se wout fè gang yo te pran, depi w nan wout fè gang, ou nan wout kokayin, ou nan wout zam, ou nan wout depotwa, ou nan wout pwovens komèsyal dominikèn nan, ou aksepte ke yo detwi le peu d'infrastructure de production locale ki te rete, ou kite Ameriken vin fè dumping la a sou waf la, y ap vide zòrèy kochon, pye poul, e zèl kodenn. Jiska 94, 95, Ayiti te rete de kote k ap pwodui poul. Te gen Prensa, te gen Poulè a Mori, yo vin fè fayit, yo fèmen. Men fò w dakò tou, anpil nan moun sa yo tou, Michel, ke yo mete sou pouvwa yo, se menm moun sa yo, se menm pisans sa yo ki enpoze yo ban nou. Fò w konnen ke, èske w dakò tou nan istwa nou ke nou pa janm vrèman gen endepandans pa rapò a sa, non? Gen yon pwen la pou nou rann jistis a listwa. Vas-y. An 1990, Ameriken pa te enpoze nou Lavalas. Ah, se klè. Bon. Ok? M dakò. Moun pran lari pou Lavalas, kwake gen de moun, pami lèkèl m te di la haute et intelligible voix, m ka pa dakò a pwojè Mak Bazin an, Men lavalas la pral mennen nou a la destriksyon paske pa gen okenn plan. A lepòk. Men èske yo pa t pyeje la, èske yo pa t pyeje lavalas la tou? Se afè de pyeje. M ap di w. Non. Tout peyi, n ap pran tout ti peyi ki antoure nou, Repiblik Dominikèn, Kosta Rika, eksetera. Se de peyi ke Ameriken domine, men yo pa nan menm eta avè n. Poukwa? Paske nan peyi sa yo, gen de moun k ap panse pou yo, gen yon elit k ap bay peyi yon direksyon, ki di Ameriken, tande, m konprann sa w vle a, m pa gen pwoblèm non, men mwayennan ke fò peyi m jwenn sa, jwenn sa, jwenn sa, jwenn sa. Bò isi a pa sa w genyen, frè m. Bò isi a, Sela vle di ke nou gen de soumi, nou gen de zòm ki, de molis, non, bò isi a, bò isi a gen yon mo pou karakterize yo, ou gen de ti koutye. Sa vle di ki di blan an, nan sa w vle a, sa k pou mwen ladan l. Pa Ayiti non, sa k pou mwen ladan l. Sa vle di ke blan pa gen pwoblèm, yo gen kay Miami, yo gen kont an bank, epi lè fini blan fè sa l vle la. Voici la grande différence. Comme disait le professeur Manigat, ce sont des serviteurs volontaires. Lè y al rankontre a blan an, yo pa al diskite a blan an pou Ayiti, se trayi y al trayi w. Lè y al rankontre a blan an, y al mande blan ki sa k gen pou mwen, pèsonèl, nan sa w vle a. Y al solisite òd la. Y al solisite sa pou yo fè a, depi yo jwenn pou pòch yo. Se la la grann diferans. Paske, paske lanpi toujou gen 2 vwa, jiska 3 vwa. Paske lenterè l ap defann li kanmenm. Paske l konnen o depa, Jòj, se ke ou pa ka goumen avè l. Pa lèzam. Men sepandan, tankou lòt ti peyi fè l, m site yo la, Repiblik Dominikèn, Kosta Rika, lòt, Chili, eksetera, ki sibi yon diktati militè soutni pa Lèzamerik pandan konbyen tan? Chili sòti. Poukisa l sòti? Se paske l gen yon elit k ap panse le Chili. Li p ap panse l antanke kontwa, li p ap panse l antanke, tankou m ta di w la, yon espas pou dechanpiye. Nou menm se sa n pa genyen an. E se sa rezon pou lakèl m toujou di nou, nou pa ka rann ameriken an responsab a 100 pou 100, paske, jan w sot di a, il n'y a que des intérêts, pa gen zanmi, pa gen ènmi. Si li wè ke ou menm ou p ap defann enterè w, ouvè kò w pou l fè nenpòt kisa avè w, depi l peye w tankou yon vilgè pwostitye politik, l ap fè l. Ah, la, nou pa, m ta renmen, m ta renmen pale plis de sa. E m panse li ase enteresan. Trè rapidman, m pral fè ouvèti lan, apre sa nou pral pran poz, n ap tounen pou dezyèm manch lan. Paske mwen m fè yon etid bokou plis avanse pa rapò a konpòteman ayisyen. Paske, antanke psikoterapet, mwen toujou panse, lè yon moun fè yon aksyon, kote l sòti, sa l vle di, pou ki rezon ke l fè l. Nou gen yon gran diskisyon k ap fèt la nan espas WhatsApp ke n gen ki rele Opinyon tou. M gen yon pwofesè ke n ap fè echanj ansanm avèk li, pwofesè François Laurore, ke n ap pale de dekolonizasyon, enpak sistèm kolonyal lan sou mantalite ayisyen an. Konpòteman ke nou genyen yo, konpòteman ke dirijan ayisyen genyen yo, se pa konpòteman, konpòteman spontane. Mwen panse ke gon seri de twomatism ki lye avèk lesklavaj, avèk la kolonizasyon, ki rete nan sibkonsyan ayisyen, ki rann ni soumi, ki rann ni gen difikilte pou l defann enterè l, gon seri de reflèks ke l genyen, e sa pase pa lekòl, sistèm edikasyon ke yo te kreye ban nou an, sa pase pa legliz, fason ke yo kondisyone nou pou ke nou rejte tout sa ki ayisyen lakay nou. Se ke reflèks sa yo vini totalman, se pa san rezon ke konpòteman dirijan nou yo konsa. Se a di ke m gen enpresyon ke an majè pati yo poko afranchi de sistèm esklavaj lan, de sekèl kolonizasyon an ki fè ke yo toujou ap reyaji konsa e sitou ap dirije peyi a nan fason y ap dirije, kote ke yo soumèt yo totalman kòm dè esklav a blan, ke l te blan franse, ke l te blan ameriken, ke l te blan kanadyen. Alò mwen menm se la etid pa m nan, se la analiz pa m nan, paske fò m konprann konpòtman. M pa kab sèlman ap di ke Ayisyen an konsa, Ayisyen an konsa, ke se pa fòt blan. Li kòmanse a la baz, li kòmanse dirèkteman nan sistèm esklavajis lan, nan sistèm kolonyalis lan, ki kondisyone Ayisyen an d'une manière transjenerasyonèl, ki fè ke jodi an la, an majè pati, moun ki sou tèt nou yo, se son ankò esklav mantal ke yo ye, ki fè ke y ap ban nou sa y ap ban nou an la. La, m panse ke gon travay ki pi pwofon pou n ta fè, paske on donne ce qu'on a, ou pa kab bay yon bagay ke w pa genyen. Mezanmi, avan m ale, ban m di nou dènye bagay. Ayiti rejwenn yon opòtinite pou l refè istwa ankò. Nan moman sa a m ap pale la. Se yon moman pèp ayisyen an jwenn pou l repwouve ke l se yon pèp ki fò e ki endepandan e ki ka fè chwa pa l. Donk lèzami, mwen te kontan fè ti pale sa avèk nou. Mwen ankouraje nou kontinye tande moun ki ap di nou verite a. Kontinye tande moun tankou pwofesè Michel Soukar. Se yo menm k ap di w verite a. Gen yon pakèt moun k ap kache l, yo p ap di w li. Men fè m konfyans, depi w kontinye tande moun sa yo, w ap grandi paske w ap konprann. W ap konprann nan ki pyèj ke ou menm kòm jèn ou pran, ou menm kòm pèp ou pran. Ok? Bless.